Si w gen yon fanm nan kòmansman relasyon an, li bon avè w, epi aprè li vin rayi w, sa k ka koz sa? M pral reponn ou. Premye bagay ou dwe konnen lanmou pa gen yon egzistans presi, men se enfini li ye. Objektif ou konn tonbe nan dlo lè ou jwenn yon moun ki pa gen lanmou pou ou. Tandiske moun ki renmen w nan ou menm avè l ap fè kontinite a. Chak sa ou antame nan lavi ou dwe konnen ou ka echwe e konsa tou ou ka jwenn yon rezilta. Pou w jwenn yon rezilta satisfezant fòk ou pa pè pran risk. Vomye ou pran yon desizyon ou soufri kounya tan ke w ap fòse yon relasyon toksik pou al soufri pou tout rès vi w. Fò n pridan. 2, Aparans konn fè yon moun kwè nan yon bagay ki p ap janm rive. Egzanp, yon nèg ki toujou prete moto oubyen machin pou l al wè menaj li. Si l te renmen w pou sa w genyen, kan l dekouvri se yon enpostè w ye l ap kite w. Pa janm bat pou enpresyone moun oubyen fè moun renmen w. Viv ak sa w genyen. Moun ki renmen w nan ap toujou renmen w. E sa k pa renmen w nan p ap janm renmen w, kwè m. Travay san eksè, pa fòse pèsòn nan lavi a. Lavi mande tèt byen plase. Fò n pridan. 3, Gen nèg ki renmen bay fi manti pou fè wè jan yo konpetan oubyen jan yo ka ede l. Mwen garanti w, lè l dekouvri w, ou mèt tou lage pye w paske l ap tou rayi w, ki diferan de sa. T'es la plus précieuse de ma vie la reine. Dans tes yeux je vois mon cœur qui palpite parce que je t'aime vraiment. L ap souri e l ap kontan e l ap pran plezi nan sa. Ki diferan de si m te di m pwomèt ou bèl kay, bèl machin, bèl bagay, m pwomèt ou sesi, sela, tandiske m pa genyen yo vre. M swete nou parèt ak konpetans aleksteryè la. L ap pi bon. Fò n pridan.